Mwen di bonswa, bonswa a tout byeneme yo, kòman nou ye? Mwen vini pou ke mwen prezante eskiz mwen vi avèk sijè ke mwen te genyen ki te an kou, e pou ke mwen te fè aparisyon avèl pou nou, alò pou nou te fè limyè sou c'est ce qu'on appelle la Trinité. Bon, ou ka remake, semèn mwen te pwomèt pou m fè sa, li pase e pase, e dè jou aprè ankò m poko kapab fè aparisyon. Ou konnen, lòske w gen responsabilite, e souvan fwa kapab toujou gen dè ka enprevi ki vini, e sitou jan tan an ye, ki trè anbarasan. Ebyen, sa pèmèt nou, mwen pran ti tan pou ke m fè aparisyon. Mwen prezante nou 10 000 eskiz. Nou va eskize mwen chak moun ki t ap tann avèk fevè, ebyen, eksplikasyon mwen ta pral bay sou sijè sa a. E mwen vrèman felisite ankò chak moun ki avèk anpil pasyon toujou ap swiv, ebyen, videyo nou toujou lage yo, answit pataje epi like. E m kwè se yon benefis li ye non sèlman pou ou k ap koute, answit lèzotre frè e sè, ebyen, ki va tande e ki va gen yon konesans anplis, paske sijè sa se youn nan sijè ki met anpil konfizyon, diskisyon anndan legliz yo. Ebyen, mwen te gen anpil pouse pou ke mwen ta parèt ansanm avèk yon eksplikasyon ki klè, ebyen, selon la révélation de Dieu, ebyen, sou la Trinité qui est le Père, le Fils et le Saint-Esprit. E m kwè ou p ap manke pa kontan e beni e konprann e admèt, ebyen, reyalite ki gen anndan kesyon Papa, Pitit, Sentespri a, selon Matye 28, vèsè 19, anpil moun nan konfizyon akoz de li, menm o nivo de batèm, menm o pwennvi de batèm, men m espere ke le Seyè va fè gras, li va pèmèt ke nou parèt ansanm avèk yon eksplikasyon ki klè, ebyen, afen ke pou tout moun kapab konprann pi byen selon fondman biblik de Jenèz a Apokalips, qui est Dieu, qui est Jésus, et qui est le Saint-Esprit. E m kwè aprè sa ou va sòti nan konfizyon ye a. M pa pral di w je crois que, men m ap di w selon ce qui est écrit, ebyen men sa l ye. E se sa ke m pwomèt, e pou ke avan lontan pou ke m fè sa. E m pwomèt ou m p ap pran tan, menm jan m te pran tan deja, men m espere ke aprè yon ti kout tan ankò m ap parèt avèk sijè a. Ebyen paske l deja nan sèvo a deja, revelasyon an deja la deja, ebyen n ap senpleman parèt avè l pou ou. Ke Bondye beni w, mwen renmen nou anpil, e pa bliye Kris ap retounen, se pa yon fab, se yon reyalite, e ou menm ki poko fin konfòme w, degaje w konfòme w, paske tout jan w wè lemonn prale la, ebyen se le tranche avant l'accouchement, e se sa ke l ye, ebyen c'est l'heure de vous préparer enfin du sommeil, car le salut est plus près de nous, selon Romen 13, et verset 11 à continuer. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde et qu'il vous préserve. Au nom de Jésus.